Bonjou, bonswa. Jodi a, nou pral pale w de yon seri de atik ki nan pwojè konstitisyon ke Jovenel Moïse ap fè pwomosyon, pwopagann pou li yon fason pou kapab gen yon referandòm nan 27 jen ki ap vin la, yon fason pou yo kapab ranplase konstitisyon 87 lan, ki daprè yo menm se yon konstitisyon ki chaje ak pwoblèm ki pèmèt peyi an pa kapab avanse. Sèl fason pou yo jwenn yon solisyon avèk pwoblèm peyi an, sèl fason pou yon prezidan kapab gouvène byen peyi an, se chanje konstitisyon an, ranplase l pa yon lòt tèks, men pou yo fè sa, se yon referandòm pou yo fè yon fason pou popilasyon an kapab al vote referandòm sa a pou yo kapab ranplase konstitisyon 87 la. Men, gon seri de atik nan konstitisyon sa a, nan tèks sa a ke yo ekri an, ki se tèt chaje. Se yon seri de atik ki pral bay plis pwoblèm pase yo rezoud pwoblèm ki te nan konstitisyon 87 la. Si nou ta kite jan de atik sa yo pase, monchè, nou pral nan kouri. Nou pral nan plis pwoblèm toujou. Nou pa sipoze kite atik sa yo pase, tèks sa a pase avèk jan de atik sa yo, jan yo ye la. Fò yo ta korije yo. Si yo pa ta ka korije yo, popilasyon ta sipoze vote non, vote kont referandòm sa a ki pral òganize la. Nou ta renmen konnen ki jan de atik ke m ap pale la e poukisa li vrèman danje si yo ta kite l konsa. M ap envite nou pou nou abòne a chanèl Solisyon an. Chanèl sa a, se yon chanèl ki ap ba w dè enfòmasyon, ki ap fè dè kòmantè. Mwen envite w pataje l, abòne, yon fason pou kapab rive jwenn plis moun. E sèl fason nou kapab ankouraje nou avèk travay ke n ap fè la. Konstitisyon an, pwojè Jovenel ap fè la, li gen omwen 6 atik ladan ke m remake, gen plis toujou, e ki ap bay de pwoblèm. De pwoblèm grav, si nou ta kite l pase jan li ye la. Pa egzanp, si w pran atik 2 de konstitisyon ki pale ki kondisyon pou moun vin depite nan peyi a. Sèlman l di konsa, kondisyon pou yon moun vini depite nan peyi a, se jouir de la nationalité haïtienne. Nou konprann sa sa vle di? Sa vle di nenpòt etranje, men danje a, nenpòt etranje kapab okipe nenpòt ki pòs nan peyi a. Lè w pran atik, pa egzanp, 137 la, ki pale ki kondisyon pou vin prezidan nan peyi a, men sa l di, li di ke ou kapab jouir de la nationalité haïtienne, e nan moman ou ap enskri pou w vin kandida, ke ou pa gen yon lòt nasyonalite. Se nan sèl pati sa a, nan atik 137 lan, ke yo mansyone ou pa bezwen gen yon lòt nasyonalite an menm tan ou ap enskri an. Men, youn nan atik sa yo pa ekskli etranje pou vin prezidan. Sa vle di, yon etranje sèlman li bezwen viv pandan 5 an nan peyi an, li pran nasyonalite ayisyèn nan, l ap kapab vin prezidan, l ap kapab vin minis, la kapab jij nan lakou konstitisyonèl, la kapab jij nan lakou dè kont, e la kapab dè jij oubyen dè konseye elektoral pèmanan. Sa vle di, tout sistèm peyi an, tout fason Leta òganize, etranje a kapab nan tout nèt. Lajan, li ka prezidan, li ka tout enstans, enstitisyon ki la pou pwoteje souverènte peyi an, etranje kapab antre ladan. Imajine w etranje a gen plan pou l kraze peyi an. Sèlman lè ke rantre la, yo rantre, yo fè 5 an, yo pran nasyonalite an, avèk plan yo, yo vin a tout gwoup yo, yo rantre la, y al nan eleksyon, yo depite, yo senatè, yo, apre sa, yo vin prezidan, yo fè yon staff, yo nome moun nan lakou dè kont, yo nome moun nan lakou konstitisyonèl, yo nome minis yo, epi yo kòmanse dirije peyi an, epi yo mete nou tout Ayisyen nan lesklavaj ankò, tankou jan yo te konn fè l dan letan. Nou riske retounen nan lesklavaj si nou ta kite pwojè konstitisyon pase avèk atik sa yo la. Pase nan okenn lòt peyi, sa pa fèt. Okenn lòt peyi, yo kite yon moun ki natiralize kapab vin prezidan, pou yo kite yon moun ki natiralize kapab vin nan lakou konstitisyonèl, yo kite yon moun ki natiralize kapab okipe pòs nan lakou dè kont, sa pa ka fèt, e menm tou, yon moun ki natiralize pa ta dwe kapab nan konsèy elektoral pèmanan. Paske se son de pòs kle li ye nan yon peyi. Sa vle di, m pa kwè sa fèt nan okenn peyi. La, an Repiblik Dominikèn, sa pa ka fèt. Paske menm pou depite, apre ou fin gen nasyonalite a, fò gen 10 an apre ou kapab kandida pou pòs senatè a depite. Ou pa kapab yon pwokirè jeneral an Repiblik Dominikèn si ou son moun ki natiralize. Ou pa kapab prezidan an Repiblik Dominikèn si ou son moun ki natiralize. Ou pa kapab vis prezidan an Repiblik Dominikèn si ou son moun ki natiralize. Ou pa kapab tou jij de kasasyon, jij de la kou konstitisyonèl si ou son moun ki natiralize. Gen yon pakèt kote ou pa ka antre nan sistèm lan, menm si ou ta vin pran nasyonalite. Sèl moun ki kapab okipe pòs sa yo, se moun ki se dominiken orijin oubyen de nesans. Se moun sa yo ki ka okipe pòs sa yo. Poukisa nèg yo pa mete jouir de la nationalité haïtienne d'origine ou de naissance? La l t ap pi klè. Pou prezidan, m ka konprann pou minis, ok, ou gen dwa kite, ok, yon lòt moun ki natiralize, li gen dwa okipe yon pòs minis. Ou gen dwa kite pou moun nan vin depite omwen, ok, si moun nan natiralize, li ka okipe yon pòs pou depite, men pou prezidan, ou pa ka kite pòs bagay sa yo lib. Pou lakou konstitisyonèl, nou pa ka kite bagay sa yo lib konsa. Pou lakou dè kont, pou nou kite etranje ap vin okipe pòs ladan yo tou. Sa se wont. Sa fè wont, sa fè pè. Tout se moun k ap panse, ou gon lopozisyon ki gen de bagay nan men yo la, si yo ta pran pwojè konstitisyon, pwojè konstitisyon ke prezidan Jovenel ap fè pwomosyon pou li la, yo ta li tout tèks lan nèt, yo ta atake l o fon, olye yo ta atake l a la fòm, tankou jan y ap fè l la la, paske yo plis chita a la fòm, y ap kritike, y ap di ke moun k ap fè bagay sa li ilegal, tandiske yo te kapab li bagay la, yo atake l o fon, yon fason yo te ka montre popilasyon yo pa gen pwoblèm avèk prezidan Jovenel. Men sèlman, sa li ekri a pa bon. e montre ke sa l pa ekri an pa bon. Li t ap pi lojik pou nou fè sa. E si nou ta fè sa, li t ap pi fasil pou pwojè sa pa pase. Tan n ta chita la, n ap pede kritike, bon, bagay sa li legal, moun ki nan konsèy la, yo ilegal, yon fason. Non, atake bagay la o fon, li gen de atik nan ki anndan tèks sa la ki pa bon. Li l, al li l, pwofite de li, epi fè kapital politik nou. Lè sa popilasyon ap wè ke nou gon baz lojik. Popilasyon ap wè ke nou gen yon bagay ke n ap chache, se pa pwoblèm ke nou gen a moun nan pèsonèl, men sèlman si l ap fè yon bagay ki pa bon, ki pa nan enterè peyi an, epi nou kanpe kont sa. Se sa ke nou dwe fè la. Nou se de atik, pa egzanp, lè w pran atik 190, atik 200 ki pale de la Cour des comptes, lè w pran atik 210 ki pale de konsèy elektoral pèmanan, sèl kondisyon pou genyen, jouir de la nationalité haïtienne. Se pi gwo erè grav. Tankou jan m te di okòmansman an, nenpòt etranje kapab vin dirije nou. Nou kite w la.